Bonjour, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen pase salye nou. Eli Sizane, salitasyon pou ou. Lovani Anizette depi Carrefour, salitasyon pou ou. Wilna Alexandre, salitasyon pou ou. Dieline depi Liancourt, salitasyon pou ou. Roselor depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Elisma Nacilia depi Port-de-Paix, salitasyon pou ou. Love Paul depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Rosemila Augustin, salitasyon pou ou. My love, mwen renmen w anpil bèl bebe, salitasyon pou ou. Chinay Love Augustin, salitasyon pou ou. Chinay Excellence depi Wanament, salitasyon pou ou. Loudnise moun Okap, salitasyon pou ou. Bella Vadou, salitasyon pou ou. Linda Pierre, salitasyon pou ou. Sifa Christine, salitasyon pou ou. Vedlan Francique, salitasyon pou ou. Marie Love Joseph depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Jacquenol Pierre depi Sendomeng, salitasyon pou ou. Elta Michel, salitasyon pou ou. Dorcin Agneaulène, salitasyon pou ou. Francine Valmont, salitasyon pou ou. Jenny Magloire, salitasyon pou ou. Salitasyon pou Rose Martine depi Sendomeng. Salitasyon pou Christelle depi Sendomeng. Salitasyon pou Delva Benita. Salitasyon pou Carline. Salitasyon pou Gina depi Port-de-Paix. Salitasyon pou Orilène depi Sendomeng. Salitasyon pou Adeline. Salitasyon pou Roro depi Sendomeng. Salitasyon pou Sandra. Salitasyon pou Dival Antoinise. Salitasyon pou Philonise Alix. Salitasyon pou Solon Stéphanie. Salitasyon pou Odiana Saint-Idor. Guys, mwen renmen nou anpil. Menm jan nou renmen tout staff la, ok? Pataje videyo tout kote pou nou, silvouplè. N ap pote pi bèl epizòd pou nou, ki ap gen pi bèl bagay andan yo. Men fòk nou ankouraje nou pou ede nou pataje videyo. Pa pase sou videyo a san w pa abòne. Abòne pou pwochèn epizòd ki ap tonbe. Ok? Mèsi anpil guys. Bòn semèn. Mwen renmen nou anpil. Mes amours, silvouplè, al abòne avèk Sam Production pou mwen. Klike anba videyo a, w ap wè link videyo Sam nan, klike ladan, n ap tonbe dirèk sou paj li. Al ba li yon grenn abòne pou mwen, silvouplè. Epi kite yon kòmantè, di se Vava ki voye w. Tanpri guys, mwen konnen nou renmen m, menm jan nou konnen m renmen nou tou, n ap fè sa pou mwen. Mwen vle pou n al sipòte l paske li gen bèl pwojè sou paj li ki gen bèl leson nan yo. N ap pran anpil leson sou paj Sam Production an. Mwen renmen nou anpil guys. Mwen espere ke nou pa fè m wont. Ok? Mwen konte sou nou. Mèsi anpil. Bòn semèn. Nou la pou dimanch pwochen. Bye!